Chè, wè ou fè m bouke. Kanpe w, kanpe w, kanpe w. Ban m di w, sa w gen avè nou menm? M pa bezwen konnen. Esplike m menm. Perik mwen. Vèvenn, vin esplike m. M pa bezwen konnen perik mwen vin chache nan men w. Ok. Èske w vle m ba w perik la? Ok. Wi. Men l fasil konsa, pa vre? Pa vre. M pa konnen, ban m. Wè cheri, ban m mete w la pito. M ap mete w la. Ou konprann? M ap pale avè w an tèm de zanmi. M ap tande w. Ok. Eseye konprann nèg la. Ok. Ou fin ba nèg la kalòt. E wè, ou wè kote m vin ateri? Devan yon legliz. Nou voye la, nou pa. Ou leve moun nan figi m menn, ou leve moun, ou fout moun kalòt menn. Men se nou menm ki chache kalòt la, paske nou joure m anvan. Wè, ban m di w yon pawòl, ou wè. M ap fin. Shit. Di sa k pase la. M ap tande w. M te deside pou m te manje w. Pa fè sa. Wè, ou te gentan vann, wè. Desann kòlè a. Wè la. Oh! E pa w te mache a bagay sa? E pa nou ap pase devan legliz la, vle di, m fè twòp, mwen m son nèg ki fè twòp peche, menn. Ou santi yo lou pou mwen, m ap konfese peche m la. On sinyal li bay. Ou konn sa k pase la? M ap padone w. Sa depàn de sa, m soti la m pran lari a la. Mwen pa janm pran lari. Se kòmsi m ap tounen. Manje bagay anvan m soti. Manje kal, paske lè m ap antre. Mezanmi, hey! Waw! Mesye, gad jan fèt la te bèl. M pa janm panse si te konsa fèt sa tap bèl non. Fèt la te pa bèl ti bèl fèt la te bèl ankò non mesye. Waw! M pa janm panse si fèt la tap bèl konsa. Pandan map padone w la, map swete w pa leve men w nan figi moun ankò. Si w al leve men w nan figi moun. M kwè l gentan la wi. Ou ka mouri. Li gentan, li gentan, li gentan kloure la wi. Sa nap fè avè Lòdji? Nap ba l chans lan oubyen? Desizyon pa m, desizyon pa m. Oswa l renmen avè w, oswa. Monchè m te ka renmen avè l vre men m pa sou renmen kounya. M pa sou renmen men lè w ap gade po manzè deja di deja menn. Wi po l double. Ebyen lè w frekan sa ki fè m te ban nou kalòt la. Ou di l ankò? Wi, e w frekan nou. An fò w kanpe la, fò w kanpe la, fò w kanpe la, fò w kanpe la met mwen. Wi. Djab la ka manje w wi. Medam yo te byen pase nan fèt la. M pap pati a telefòn nan non, kite telefòn nan la. Paske lè sa gen twòp vòlè, m pap soti a telefòn nan. Kite l la. Se ki? Ti komik. Oh, mi amor. Waw, mi amor. Mon amour de moi, sa k ap fèt cheri? Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Chita non. Mèsi cheri. Sa k ap fèt? Ah, ou konnen. Ban m di w cheri, ban m di w. Pase, wè, mete w saj. Èske w deside pou mande nou padon? Wi. W ap mande l padon? Kòm se mwen te bay kalòt la, mande misye padon. Kòm ou mande padon, ou mande padon, n ap oblije padone w. Men tanpri, pa refè sa ankò. Paske leve men nan figi moun, sa pa bon, sa pa jwèt. Ou wè depi jodi a, ou se zanmi nou. Kote ou wè nou, ou ka rele nou. Wè, non pa m se Òdje, ou menm? Baby love. Anchante, baby love. Men tout moun di m ti file. Non, se baby love. M ta file w wi, m pa Wè, Men n ap bay vag. Men non. Mèsi anpil. Ale non. Ok, baby. Mèsi. Baby. Yon lòt fwa. Ok, cheri. Ah, ou konnen, cheri. La. Sa fè w bèl konsa, cheri? Bondye. Oh! M ap di Bondye mèsi paske l te ban m fanm sa. E vre? Alèz. Ou kwè sa? Oh, mwen kwè sa cheri. Wè, depi menm jou m rankontre w la, sa vle manje, wow. Mwen moun sa avè l m ap fè vi. Manman pi bon, ou toujou ap bay pawòl. Nou menm se konsa nou ye. Depi nou kwaze avèk yon moun nou toujou ap ba l pawòl. Ou genlè pa konn cheri. Epi aprè sa nou lase. Non, pa fè sa. Depi m pa renmen moun nan m pa pale avè l, se konsa ke m ye. Èske w panse w renmen m vrèman vre? Tout bon cheri. E si m pa t renmen w m pa t ap janm pale avè w. Ou kwè sa? Serye. Mwen menm tou m renmen w. Ah. Ou wè e sa m t ap tann nan. Ou ann di m sa, ouvè kè m ouvè cheri. Si m pa t renmen w, m pa t ap janm ba w nimewo telefòn mwen pou w te kwaze avè m. Ok. Si w renmen m vre m ta renmen w pwouve m sa. Cheri. Depi w wè m di w a tout kè m. Serye? Wi. Waw. Mezanmi. M kwè nan verite m. Bondye, mèsi paske ou ban m fi sa. Nòmal cheri. Ou chou anpil cheri. Anpil, anpil, anpil. Ni ou menm tou wi. Serye? Ok baby. Ey, si l pa t granmoun, li te ka pran l. Kòman se vye? Gade, gade yon bagay nou ba l, nou di n t ap manje. N t ap manje, e legliz la vre. Petèt fò w respekte Bondye frè. Yon baby li ye, yon baby. Yon baby love wi. Fò w respekte Bondye men petèt Bondye e sèl li k mèt wi frè. Bondye. Ok, an ta ke vye nou te di vile, ti vye ta touye nou la anba kalòt wi frè. Ann rive nou frè. Cheri, m pa ta renmen ou panse lekontrè. Paske ou pral wè m ase piti pou ou, ou pral wè yon ti jan pi wo ke mwen, ou ka pran sa pou lekontrè. Non cheri, yon sèl pwomès m ap mande w sèlman. M pa ta renmen pou w ta fè m soufri. Paske m kwè nan ou. Pa met sa nan tèt ou cheri. Dayè se kè m ki vle w. Epi tou, m p ap fè w soufri menm pou yon segonn cheri. Paske je t'aime. Ou kwè sa? A cheri, e vi m, kè m, tout se pou ou. E vre? Je t'aime mi amor. Elwanye mwen de lanfè, se li k paradi m. Lanmou papye fen pou m pa mouye, se li k parapli m. Si w wè m leve on bon maten. Ah Majorie monchè, m te di w m ba w vag lontan, pa rele m ankò m di w m te ba w vag lontan, lè m te vle a w pa t vle. Kounye a mwen m di w m pa vle ankò, m gen yon lòt moun an prezans mwen, m pa vle ankò. Ah machè, ou pa bezwen ap ban m pyès pawòl la, m pa nan pawòl avè w ankò la kounye a. Ayè m ba w vag lontan sa. Ou pa bezwen di m anyen ankò, ya m pa nan pran pawòl avè w ankò. Oke, m a rele w aprè. Pa, on fon ti diskisyon la, mwen ap tranble. Ou konnen kiyès k ap rele. Yeah. Papa, kounye a la, wi, m ap tande. Ou konnen mwen avè w, nou gen ti pawòl pou nou pale. M ap tande w, papa. Ou konnen depi lè manman w mouri a, m pa janm antre fi la. E nou pral bezwen yon moun la. Ki jan de moun li ye? Oh, moun dam nou pral bezwen pou jere nou anndan. Non, ou ka esplike m ki jan de moun li ye, papa. Ah, men m pral esplike w. Konnen nou gen rad ki pou lave, pou yo pase, pou manje fè pou nou anndan. Ou menm ou konnen kote w ap kontinye lekòl la la, gen kèk bagay ou p ap ka ban m anndan. E. Pa, eskize, men jan de moun nou bezwen an, fòk e pa yon moun ki twò drip, tankou ap dedouble sou mwen non. Non monchè, bon bagay m ap pote. Yon moun saj. Ou konn kiyès papa w ye. M ap pote bon bagay pou ou. Anben pa, ban m di w. Talè a mwen t ap fè yon diskisyon a yon moun la t ap fè w fè kòlè mwen w ap tranble. Monchè, ou sonje lè m t al nan randevou a? Wi. Lè m te soti la menm, m t al nan randevou. Wi. Lè m te sou avèk ti eleman an, zanmi m lan. Ya. Ou sonje lè sa, gen yon dam m te gen randevou avè l epi pawòl nou pa t two dakò. Ya. Men lè m vin soti la a, Epi m kontre avèk dam nan. Nou vin pale epi pawòl nou vin dakò. Se dam sa m pral prezante nan kay la. Men ok m ap tann li. Men ou pa yon moun ki dwòl. M pral chache otèl m di w. Bon bagay. M gentan swiv li, m wè mwen avè li nou ka akò. Papa, papa, ban m di w. Piga demen w regrèt. M pap janm egrèt nan fason sa. Ok, m la, m ap swiv. M pral montre w fason. M pral montre w. M ap tann li pa. M la, m ap swiv. Bondye fè m mouri. Li kite nou 2 a nan kay la sèlman, m pa kwè m pral pran yon moun k ap domaje m anba kou. Hein? Non, m p ap pran l non pa. Men, ou wè li? Bon bagay sa ye. Men non, non pa, ban m di w. Sa, sa, sa pa nan kò ou non pa. Kòman l pa nan kò nou? Bon pa, ou fin granmoun, hein? Enben mwen m fin granmoun m pa ka al pran yon granmoun parèy mwen. Se yon jèn moun pou m pran pou ka kontwole m anndan. Sa, sa, Alò menm talè ou pral kite m sa e pou mwen li ye pa. Sa e pou mwen li ye. Sa e la l ap di nou pa sa. E pou sa e nou pa menm. Medam, silvouplè. Medam, vin pale nou silvouplè. Sa k bezwen, se li k mache? A men pa gen pwoblèm. Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm. Samantha, pandan se tan m te depoze l lakay li, epi m te wè l te fè yon kont avèk mwen, se avèk mwen l t ap pale. Oh! Sa fè nenpòt 6 mwa la depi m pa fè rankont avèk li. Men sa misye t ap di moun la? Avè nou te wè l t ap pale. Ide de sa pou m ta. An nou kite afè pou ou a. Anben ok, ann Alò ou pral, ou menm ou pral vire kò w anndan la, ou pral soti. Mwen menm se mwen menm k ap ret anndan mwen sèl. Fòk m jwenn yon moun ki pou jere m anndan. Anben m ap tann li pa. Bondye yon jèn, bon ok. Pa, bon, ban m kite w, m ap vini. Enben pa gen pwoblèm. Papa w ap ba w bon bagay. Ok, pa. Pale. Bon, m ap antre anndan chanm lan, lè fini w a rele m. Pa gen pwoblèm. Ok, pa. Timoun nan timoun li ye, ou prezante l yon moun ou genyen, kounye a l di w se li menm ki te ka nan kò moun sa. Enben misye pa konn se timoun li ye. Enben m ap mete l anndan an, l a fè kout je sou li pou wè si m p ap koupe do l avèk machwè. M konn se timoun li ye. Ou te wè l avè l? Wi, ansanm avèk li. Ou te fè rankont avè l? Wi, chouchou. Sa ka rive ou ka wè yon moun ap pale yon moun li pa konn anyen de li. Oh oh! Mesye sa fou. Pandan nou te rive nou te wè w te mete l atè, nou te salye l, nou te pale avè l, men nou pa konn anyen de li. Nou pa konn anyen de sa. Nou pa konn anyen de li. Non, nou pa konn anyen de li. Nou pa konn anyen de Samantha. Non, nou pa konn anyen de Samantha la. Nou pa ka ba w enfòmasyon sa. Anben pa gen pwoblèm. Mache wa konn enfòmasyon. Ok, sa va, pa gen pwoblèm. Granmoun nan chè kote w gran. Ok, sa va.